mwen marye, mwen se yon mère de famille. Mwen marye 30 out 2014. M t ap viv avèk mari m nan kay pou vyolans seksyèl e abi. M vin chwazi sove kite lakay li, m al jwenn manman m. Paske lè w pale de abi, lè w di abi, kòmsi e moun sa w pale la, se yon moun ki konn bat ou? Wi, ki konn. Li se, ki legliz ou di? Medip, Mission Église Évangélique Porte Étroite, kay pastè Armel Lafleur. Ki bò legliz sa sitiye? Dèlma 33. Pastè Armel Lafleur k ap dirije legliz sa? Wi. Wi, men nan entwodiksyon w, gon bagay ou di, ki ou ti jan sote men moun k ap gade yo. Ou di se yon moun ki se youn nan lidè nan Legliz de Dye Pòt Etwat, Pastè Amel Lafleur. Se yon lidè lakay li. Wi, egzakteman. Ok. Ou di ou sibi vyolans seksyèl, vyolans kòporèl. Wi. Ou di gen de fwa tou, li fòse ou fè sèks, menm nan anis ou. Egzakteman. W ap pale de pastè Papouche Jean, lidè Legliz de Dye Pòt Etwat. De la Pòt Etwat. Ok, ann avanse. Mwen marye avèk mari m 30 out 2014, alò papa m potko mouri. Men nou renmen premye desanm 2013. Depi aprè maryaj mwen se yon pil mati. Mwen ansent, m pa pral ka doktè, m ap fè 9 mwa timoun nan vant mwen. M tonbe, li konn la m ap bote dlo, m tonbe, li pa pwoblèm ni, se sa k fè m gen ti gason m nan twazyèm pitit mwen, m fè l avan lè. Paske m te tonbe, li pa t vle rete, m te kòmanse ap bay dlo glè. M te kòmanse ap bay dlo glè, timoun nan te vin pa t ka rete tann 9 mwa, m vin pouse l avan lè. Epi m vin santi ke m pa kapab, mèt kay ap kraze kay sou mwen, eksetera. M vin nan yon pakèt bann bagay, men yo te toujou aprann mwen, moun legliz te toujou di m mwen marye pou lè sa bon, ni lè sa pa bon. M pa t gen pwoblèm, m te rete andire tout bagay. Kounye a, sa k pase? Sa k vin koze separasyon pou timoun ou gen a mesye a, pou legliz gen dwa sezi timoun yo, pran timoun yo? Sa k pase menm? M fin ale ansanm avèk, m fin kite kay li avèk bebe a ki te nan tete a. Paske m pa t ka al a toule twa. Ok. Epi m al jwenn manman m. Lè m rive manman m rele l, li di manman m ke se nan vakans m vini. M te di m pral fè kèlke jou avèk manman m. Men manman m, m di lè l vini, manman m di eben vin kote m. Lè l vini, li di manman m sa, m di manman m non, se rete m pa ka ret ankò ki fè m vini. E pa nan vakans mwen vini, men sa l ap fè m, men sa l ap fè m, m pa kapab ankò. Lakay mwen, manman m, papa m pa t konn fè m pase mizè. M pa ka marye avèk yon nèg. Maryaj pa vle di mouri, pou m pa ka viv, pou m pa al jwenn paran m. Epi gen vwazinaj tou ki te konn ap di m si m pa gen fanmi. Dayè l pa t bay moun lakay mwen. Ni manman m pa t ka vin wè m, manman m ki vann kafe, ki travay kay moun pou peye lekòl mwen, papa m te bòs feronnri nan Tesina. Li di moun lakay mwen posede, yo pa konvèti. Si manman m vin lakay mwen l al benyen m oubyen l al lave cheve m oubyen l lave cheve pitit mwen, sa ap fè gwo zen, diskisyon, anpil pawòl anpil. Dayè nou konnen koutim legliz Medip kòman moun sa yo ye deja. Epi m fin al jwenn manman m, li vin rele m, pale avè m bagay sa yo, m vin pa deside tounen. Epi tanzantan, l ap sansibilize m bagay sa yo, li konn di m, a ou ale kite kay mwen, e se mwen k ap leve lave chemiz pou mwen, pou m al travay, se mwen k ap fè manje, m konn ale vre m fè travay, kòm etandone m te marye ansanm avè l, men m pa rete dòmi. M ede l jan ke m kapab. Men l te toujou di m depi m ale m p ap janm wè timoun yo. Depi m kite l m p ap janm wè timoun yo ankò. Epi m vin ale, m vin al jwenn manman m. Li vin pran timoun yo, li vin mete kay manman l. Paske lè l pa t gen tan, bagay sa yo, l pran timoun yo, l al lage timoun yo kay manman l. Epi lè m fin mande, m vin ekri yon sè l ki rele Elouse François sou Messenger, m di l ke, a, m bezwen wè pitit mwen wi, e te fèt pitit mwen, dezyèm tifi m nan, on 27 out. M di l m bezwen wè Néhémie wi, paske jodi a e fèt li, èske m ka wè l silvouplè? Ekskize m ekspresyon wi. Li di m konsa, mwen te, ou te abandone Papouch ak de pitit, ou gentan ale kanpe an zozo rèd ou. Humm. M di l kòman sa? M di l se mwen ki fè timoun yo, e pa Papouch ki te konn ap pase. Dayè papa yo te konn toujou ban m 300 dola pou m jete yo, li te di li nan inivèsite, e lekòl manman l mete l pou m jete yo, mwen m te toujou kenbe yo paske manman m te toujou di m li pa t konn jete nou, mwen m pa ka pran bagay nan men gason pou m ap jete pitit.